ma chérie? Ah, m anfòm e ou menm? Atche pitit, m pa pli mal. Ah, ou konnen cheri, m pa wè w. M tèlman anvi wè w, m pa tèlman santi m anfòm. Ah, m tèlman anvi wè w, m pa konn ankò menm pitit. Ah, m konnen cheri, m konnen w anvi wè m. Kisa? Ou mèt di m. On bòn nouvèl? Di m non, ou mèt di m cheri, m ap tande w. An! Ou pral voye chèche m? He he! E vre cheri, pi w ap ban m fo espwa non. Hey, m santi m tèlman kontan la, e vre cheri? Wouch Bondye, m t ap tèlman kontan cheri, lè w voye chèche m se fèt m ap fè. Oh! Wi cheri, m santi m san fòs tèlman m kontan. Ebyen oke boo, pa gen pwoblèm cheri. Oh cheri, bizou cheri, m tèlman santi m kontan la anfen. Ok baby, pa gen pwoblèm cheri. An, ou pral retounen al travay ankò? Ou te rele m jis pou te di m sa sèlman. Ebyen ok baby, n a pale pita. Ok boo, ou konnen lè w sot travay se ou k pou rele m. Bizou cheri. Ok bee. Oh, tèlman santi m kontan la, hee Jezi. Mennaj mwen an voye chèche m. Hehey! M ap sispann viv sou ti tè sa. Mennaj mwen an voye chèche m, kounye a m pral viv ak mennaj mwen. Jan m soufri pou nèg sa. Jan m soufri pou nèg sa. M pa konn ankò menm, men kounye a nèg la voye chèche m, m pral viv menm kote a mari m. Kounye a la, m ap sispann jemi tout jounen, m chita nan kay pou kò m, m ap jemi. Wouy hey m santi m tèlman kontan hey mezanmi m pral vwayaje mennaj mwen ap voye chèche m kounya la m ap tann kouzin mwen vin la m ap di l sa m pral rele kouzin mwen pou m di sa kouzin mwen ap tèlman kontan pase depi m ale m ap tou voye chèche kouzin mwen tou pase kouzin nan mwen nan kay la avè m lontan lontan fò m voye chèche kouzin mwen tou hey jezi m kontan twòp. Kouz! Kouzin! Kouzin! Kote w ye la pitit? Ah, mwen la wi, m ap vini. Yon solèy deyò sa! Ou di? Mwen poutèt sa mwen te rete m lakay mwen pitit m pa nan mache. Ou tou pran pòz ou ret lakay ou kilè ou kite mache e frite nan lari kilè? Ah kouzin wè sa pou monte sou. Vin touyem la non. Wouyy pitit! Ou pa mande sa kèm gen kontan konsa. Sa kèm gen kontan konsa pitit. Se sa m rayi a mwen pa konn de mwen m ti ri nan kay la fò mandem sa m genyen. Non. An palan. E bagay ou te chèche a? M pa jwenn li non pitit, m pran solèy la pou granmesi. M pa jwenn li non. Ebyen sè mwen, ban m fin di w zen. Pitit, pandan m chita la konsa, telefòn mwen sone. Lè m al gade, se mennaj mwen an k rele. Kisa? Kounye a li di m konsa, e fè kè m kontan, li pral voye kòb pou mwen. E demen si Dye vle, pou m ka al regle bagay, pou m pou l voye, pou m, tankou pou m al jwenn li. Ou konprann? Pou al jwenn li lòt bò a? Wi, pou m al jwenn li. Tèt chaje pitit. Hey, bagay yo pral bèl nan men w la wi. Pitit m tèlman santi m kontan. Kounye a lè m pale avè l, li di, ah, piga w fè espwa ban mwen non cheri. Li di, ah bon? Kòman fo espwa, dat m pa wè w m tèlman anvi wè w. Pitit m gintan sanble tout kòb lan la demen si Dye vle m ap voye kòb la ba ou oubyen nan semèn nan. Si m pa al travay demen si Dye vle m ap voye l men oubyen si w wè m pa voye l demen si Dye vle nan semèn nan m ap voye kòb la ba ou pou w regle tout sa w gen pou w regle pou w al jwenn ou. M ta byen kontan fanmi an ta ret sot kò yo nan mizè. M konnen kè w ou gen bon kè rive w rive la depi w ap travay. M pa t panse sa pou ti gason sa non. Ti gason cheve cheng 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 sa piti. Hey! M pa t panse sa pou li non. M t ap tèlman kontan. Hey! Fanmi an t ap rich. Kounye a w ap montre nou youn pa youn. Jan m konnen w gen bon kè pitit. Ou deja konnen, ou deja konn kiyès kouzin ou ye pitit. Ou konnen depi w wè m ale la cheri, nou tout prale youn pa youn. Pa gen k ap rete. Paske ou konnen mwen menm, sa k rele fanmi m nan, m tèlman se yon bagay mwen m sansib pou fanmi m anpil. Wi, pitit, m konn sa. Sitou mwen menm m gentan konnen kòman peyi a ye, depi m rive la, m chèche travay, m travay, mari m ap ban m kòb, n ap met kòb ansanm, deja n ap met tèt nou ansanm pou nou regle afè nou kòrèk. E sa menm, e sa menm pitit. M ta byen kontan. Kilè w prale la menm? Ah, demen si Dye vle, depi l voye kòb la pou mwen, demen si Dye vle, nan, tankou nan lòt jou apre demen, konsa, m prale, m prale al achte rad, valiz, lòt bagay, epi tou, pou m ranje kò m byen, ou konnen m te deja gen. Fò al nan studio pou penyen, pou fè zong, pou fè kò w fre. Wi pitit. E sa. Pou fè tout afè m byen, epi pou m ale. M ta byen kontan anpil wi kouzin. Mwen kote w wè nou fè la m ap fè. M pral fè che, m pral nan studio, ou pral nan studio. Nou pral achte, m pral achte rad, ou pral achte rad. Sèlman ale m prale, ou p ap ka al ansanm avè m, se dèske ou poko gen, ou gen paspò deja ou poko gen viza, ou poko gen bagay sa yo, e poutèt sa. Men depi w wè m ale la pitit ou mèt di, ou mèt di Bondye tout bagay ko ap chanje pou ou. Wi m konn sa kouzin. Kouzin lè w rive lòtbò a travay wa voye pou mwen. Son dènye bagay m ap fè pou ou, se pa mouri m pral mouri non, men pandan nou la n ap byen achte, n ap al nan makèt ansanm, fè ti achte ansanm, n ap fè tout bagay. Ban m di w yon bagay kouz, piga w di moun sa non, ou konn bout ayisyen, kenbe afè w nan kè w, piga w di moun sa non pitit, pa janm repete bagay sa, ou konn ayisyen. Menm si w ap esplike, e, wi, wi, m ta byen kontan. E pa tout kè yo di sa. Pa esplike moun afè w. Kenbe afè w nan kè w. Ebyen oke kouzin, pa gen pwoblèm cheri. Ebyen oke, m antre anndan wi, m al fè yon repoze. Ebyen oke kouzin. An palan de sa, bon men kouzin mwen di piga m di moun sa. Bon jan m byen ak tifi sa la, pou m pa ta di l sa? Kounya la pou m pati se tande l tande m pati? Ah non monchè fò w pa fè zanmi ipokrit, kounya timoun nan moun nan pral kritike m dèyè m li pral di m ipokrit non monchè m pap kapab kouzin jan m byen a tifi sa la pou m pa ta di l m pral pati bon l ap byen kontan pou mwen pou l tande m pral pati okontrè si l ap pati tou li menm lè m rive m fin voye chèche kouzin mwen M ka voye kòb pou li an tankou pou l sanble pou l vini tou. Oh oh, jan m byen a tifi a, m byen renmen fason tifi a. Sa l ka fè m? Kouzin di yo, yo ka fè w pale. Kòman pou l fè m pa ale a? Moun nan si byen avè w konsa pou l fè si w ap fè yon bon bagay pou l ta di non, pou l ta kanpe an kwa pou l ta rete sa, m pa kwè. Okontrè, men kouzin mwen ap di m piga m di sa. Se ti fi a wi ki fèm renmen ansanm avèk avèk ti nèg lan. Kounya sim pat koute konsèy ti fi a, m pa tap janm renmen a ti nèg la. Son lòt fanm ki ta pral jwenn li, ok kounya m vin renmen a ti nèg lan, se ti nèg la lap fèm pati. Kounya moun nan ki te fèm renmen avèl la poum pa ta dil sa. Kòman poum pa ta dil sa? E pa peche? On lòt fwa ankò, m konn tande moun ap di konsa, oh wi, Moun konn bon bon zanmi zanmi depi wè gen zanmi bon zanmi se move bagay yo ye yap kraze se yo menm kap kraze yap mete w sou tou sa resi pa mete m sou tou paske jan li fè li fin banm koze mwen ma ti nèg lan men ti nèg la pati ti nèg pral voye chèche m epi pou m pa ta di l bon nouvèl sa bon li menm lap tèlman kontan anfen lap di wè m te di w sa m te di w konsa ti nèg la son bon ti nèg li ye lap byen kontan talè m pral di l m pral di l sa la m fon ti koze la m pral di l sa la talè la. Gade, gade, Plezi sot kò nan sa. Ti piti sa tout kote m pase l pase dèyè m. Epi tou wa manyen manyen pa w. Angela. Rodeline, antre non cheri. Oh, dat m pa wè w. Zanmi la w fè bèl moun. Ou konnen m la pitit, yon ti pale m t ap fè la wi pitit. Men chita non madanm. Chita non cheri. W ap pase m nan tenten. Ah, ou la w fè bèl moun pitit. Men bon sa, w ap pase m nan tenten ou pa wè eta m ye pitit. Bon mi pase w pa pase bò kote m. Pitit, ah, ou konnen m la pitit, kòman pitit ou a ye menm? Oh, apa l la pitit la fè dezòd. E sa m wè. Akoz de ti nèg sa kounya m pa ka soti kay pitit. L ap fè jèn. Jan jan wè m ye la pitit, m pa vin pou mwen di. M gon zen pou ou la pitit. Ou konnen m p ap fè anyen san m pa di w. Zen sa m gen pou ou la, s on zen ki tèlman près, Sa se menm dlo m pa ka vide ladan l. Menm si m vide dlo, li p ap gate. Gade pou dat m pa wè w di mezanmi, e touye pou ta vin touye m la. Tout vin ou wè m pa vin kote w la pitit, e m te gon bagay trè enpòtan m t ap regle. Ou menm ou toujou gon bagay w ap regle ou menm. Ou pa anba gon bagay w ap regle pitit. Kounye a ou gen moun lòt bò, mari w lòt bò. M pa gen tan. Lè m gen defwa m pase la pandan m pral regle bagay yo m pa wè w pitit. Ou konnen mennaj mwen an, l ap voye chèche m. Sa w di m la pitit? Wi, li gintan voye tout bagay, tankou kòb pou mwen, m gintan regle tout afè m, li pral voye chèche m, m pral sòti, m pral vini. A vle di Steve te gintan lòt bò la pou voye chèche w la? E pou sa m pa janm wè w la pitit? A pitit! A w konnen! Mwen wè te bèl sèlman w ap bèl, w ap vin bèl, ni wè m pa ka, ah! Men konsa moun fè zanmi Rodeline. A vle di e bagay pati w ap regle Rodeline ki fè w pa janm pase kote m lage m long kòd konsa. Humm mari de lakay pa konsa pou ta fè bagay la mezanmi. Ah pitit, se pa paske m pa pase bò kote w non. Pafwa m pase la konsa m pa jwenn ou. Kounya mwen menm. Odeline! Odeline! Men l pa nan kizin nan l pa. Kote l gentan fè la? E sa m rayi avèk vye kòdenn sa? Kote l fè la? M annik fè yon ti sòti, parèt m antre m pa jwenn li anndan kay la. Oh tèt chaje mwen oh oh yon jenn fanm ou pa gen pou mache konsa oh oh si w pa gen yon bagay pou w regle sa w gen. Mezanmi, w ap ban m manti, w ap di konsa detanzantan w pase la ou rele m. Bon m pa sòti akoz de ti pitit la w pase la w rele m. Menm ke m ta anndan kay la ou di m, ou mèt rele m m ap toujou tande. An? Bon m di w m pase la, m toujou pase la, m pa wè w. M ap rele w nan telefòn ou an, m pa ka jwenn ou. Telefòn ou an gate? Telefòn mwen gate kèk jou sa pitit telefòn mwen gen 2 semèn depi l gate. Pase m pa janm tande w pitit. E pa fòt mwen pase m pase la m pa janm wè w. Se sa k fè w pa tande m ni nan telefòn ou pa wè m. Mezanmi telefòn mwen gen 2 semèn depi l gate. Antoulèka m byen kontan pou ou pitit. Soti la. E dyòlè l gentan al fè, al esplike moun afè l wi. Alò wè. Moun nan al esplike wi. Tifi sa twò dyòlè pou mwen. L al esplike moun. Bondye fè m pale m di l piga l esplike moun bagay la. Kenbe afè l nan kè l. Ayisyen twò malfèktè, ayisyen pa bon twòp nasyon sa yo. Mwen regrèt m te ayisyen. Se fè m te fè w renmen avèk ti nèg la. Pitit, ou di, mwen menm sa k fè m pa t vle renmen ak ti nèg lan, se dèske m panse ti gason an se te yon vagabon l te ye, ou konprann. Lè w yon moun ou pa konn moun nan ni an pent ni an penti ou pa gen dwa kouri rantre sa wi, moun pa jije moun de vizaj, moun pa, men gade kounya jodi a la, l ale lòt bò, l ap voye chèche w. Ou wè Bondye fè m te fè w renmen ansanm avèk li. Li gentan di m tout bagay, li ap voye chèche m. Bon, m gentan regle tout bagay pou m ale. M byen kontan pou ou wi. M byen kontan pou ou pitit. Kote w prale la menm? Non, jou yo la m ka ale. Pase anvan m ale, m ap fè mwayen posib pou nou, sof m rele w oubyen pou m di w sa. Paske m gentan fin fè tout afè m deja. Se yon tankou yon ti tan m ap tann ou konprann. M gentan regle tout bagay yo deja. Se yon ti tan m ap tann. di m bon bagay la gentan Ah monchè, kòman pou m pa di w la? Se yon bagay ki t ap fèt sibitman. Paske ti gason an di m konsa. Li gintan fè twòp tan sanl pa wèm, li fin prepare tout kòb lan pou pa manke yon goud menm pou pa banm pou pa banm reta. Kounya li voye kòb la, m tou regle tout bagay nèt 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 epi lap metem cho poum fè tout bagay, poum fè tout bagay yon sèl kou. E sak fè wè pitit m pa. Antouka m byen kontan w dim sa, m pa. Ou menm poum di mèsi pitit ki te fè mwen a ti nèg sa. Mezanmi. Ebyen pitit m santi m tèlman kontan la pou mwen se Bondye k sot nan syèl ki Ou pa bezwen di m pitit. Tèlman m kontan ou tande m pral pati m pral ranje kò m la m ap pwofite manje pou kò m vin plen epi pitit m pral jwenn vye mesye a. Paske m wè w kòmanse vin bèl pitit ah nèg la sou kè w kounya. Anfen anfen m ale tande. M ale tande ranje telefòn nan. Ok m ap ranje telefòn nan m byen kontan wi. Ok cheri pa gen pwoblèm. Ou wè tenten? Ou wè sa k pase? Woodline pa t menm vle renmen ansanm ak ti gason an non. Kounya l vin la, l ap vin di o l gen news pou mwen, l gen sesi pou mwen. O mari voye chèche l lòt bò, li pral lòt bò, nan tout bagay li gentan fin ranje, l pral lòt bò. Kounya l ap, li gentan kòmanse fè stil sou mwen la. O l ap di, m pral manje, m pral gwo, m pral sesi, m pral sela. Kounya l ap fè stil sou mwen. Kounya pou Woodline ki vin dèyè la, kounya mwen menm k ap fè nèg pou Woodline, kounya pou Woodline ki ta pral lòt bò. Sou fyèl mwen l ap pase pou l al lòt bò a. Sou fyèl mwen l ap pase. Kounya l gentan fè stil ti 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 o. Fò ranje telefòn nan wi. Kòmsi e li k ap ban m lajan pou m ranje telefòn nan. Gentan fè stil sou mwen. Avè di li gen gwo telefòn li menm, mari ap voye lajan. Sou fyèl mwen l ap pase. Tande l ap tande lòt bò a. la? Kote w te fè la? Ah, kouzin, m te la, m t al Karanj la. Ou t al Karanj la? Alò, di m non, esplike w gentan al esplike Angela bagay sa. Bon, yo konn ras moun sa yo. Esplike w gentan al esplike sa. E zanmi w li ye, de jan de bagay sa w al esplike l la, li menm l ap kontan. Li wè l byen kontan wi. Li byen kontan. M di l sa li vole li kontan, li di m byen kontan pou ou pitit. An men w konnen kouzin se zanmi m li ye. Se li menm ki te fè manman ti gason an. Kounye a, m pa ka pa di l sa, m oblije m al lakay li an m al di l sa. Enben, li fò renmen ak ti gason an. Li pa t panse si ti gason an ta pral lòt bò pou l te voye antre w non. Bon, sa w di yo pa manti. Li ka menm pran, li te menm pran ti gason an pou yon voryen, paske l wè ti tèt li trinse, li te ka menm pran l pou yon voryen. Kounye a ti nonm nan pati, l ap voye antre w, kounye a w pral esplike l. Ou menm kilè w ap gen nanm? Hein? Jora li, Jora anba moun dò li ye? M gentan fin di sa deja, m pa ka defèt sa ankò paske m gentan fin di sa. Bondye fè m pale w, m pale w, m pale w, ou menm ou ton egare, ton egare. Ou menm ou toujou fè moun konfyans ou menm, ou toujou fè moun konfyans. Ki koze sa la ou gentan ap esplike la? Hein? Bon, bon mwen te kòm devan la, mwen m fout twò egare, eskize w mwen. Kouzin mwen pa janm pa nan pale anpil mezanmi. Bon moun nan e zanmi m li ye, li tap janm fè m yon bagay konsa? Sa se pase kouzin mwen ap panse mal pou pase kouzin mwen e rayi tifi a oh oh kote tifi a tap janm fè yon bagay konsa non monchè m pa kwè bon m fin di sa li kontan li byen kontan oh m byen kontan pou ou pitit li bon konsa bagay oh. Se pèmèt li ye mwen menm map montre l kiyès mwen ye bon m konn kote m prale pou li. Wè kote sa m prale pou li a mwen menm sou 2 ti chèz yap ban mwen sou 2 ti chèz afè de lòt bò a bon afè de lòt bò a mwen m pa e mouri pou l mouri ki lòt bò sa pou al lòt bò anvan m li pral lòt bò anvan m o se si pou manje selilè e sa kap plis touye m sa k plis touye m map montre l paske m konn ti bòkò sa mwen menm sa l pa fè a l poko ta rele men e Ange la pou m pa ta touye l m ta kite entèl vin pase la vin pase konsa sou mwen la li tap ri m e si pa ta gen pou m pa ta jwenn mwen sèlman. Se kiyès? Se mwen wi papa. Antre non. Bèl fanm. Wi papa. Bon, vini la se pou yon zanmi w. Wi papa. Yon zanmi w te bay yon nèg. Si manti di manti. Se vre papa. Kounye a nèg sa pati. E nèg la menm, li gen pwojè pou li antre ti dam nan. Wi papa. E ou menm nan ka sa, kisa w ap fè? Touye m ap touye l papa. Touye m vin la pou m touye l. M konnen depi m vin la, w ap ban m bagay mwen sou de ti chèz. Ou vini pou touye manzè? Wi. Konnen depi se la ou vini, travay w ap fè. Wi. Epi madam, m ap fè travay la pou ou. M ap fè l pou ou pou 50 000 goud. 50 000 goud papa? Wi. W ap ban m 50 000 goud lan lè moun nan fin mouri. Ah, men ok papa. Men tou, si m fin fè travay mwen, ou pa pote kòb mwen ban m. Si w vle, pa kenbe kòb la. Non papa, non papa, ou konnen. M ap jere tout bagay. Bon. Se rezilta mwen bezwen sèlman. M ap jere tout bagay. Bon, pou dat mwen la, m poko janm jwenn yon nèg fè m pati. Kounye a, li menm li gentan pral jwenn nèg fè pati, e vin fè stil sou mwen. Kite m jwenn rezilta m papa, m ap peye w nòmalman. Ok. Ebyen madam, wè a midi a la, m pral voye yon zonbi kase kou li. Sa m bezwen an menm. M ap voye, kòm se yon fanm li ye, m ap voye yon zonbi gason chèche li. A midi a la. Madam, a midi a la, m ap voye yon zonbi chèche li. Ok papa. Apre sa, lè w fin tande rèl lakay makorèl, si w vle wi, w a vin peye m. Ok papa, m ap jere tout bagay, m ap jere tout. M konn depi se la m vini bay, m ap soti klè. Ebyen, madam, kite dosye a nan men m. Ou pral ale, men piga w gade dèyè. Ebyen ok papa. Pa gade dèyè. Ok papa. Epi a midi, w ap tande rèl kay makorèl. Ok papa. Si w vle, w a vin peye. Non, m ap jere afè m. Bon. M pral ekspedye zonbi sa dèyè jèn demwazèl sa mwen k parèt nan balèn nan. Kounye a kote m wè l ye la, li chita sou kanape lakay li, yon kanape wouj. Pa gen pwoblèm tande. Travay a nou de. Ti chalè m pa santi m santi m cho. Mezanmi, gadon chalè Jezi. Woy, talè m sot benyen, m poko menm gen semen 2 m sot benyen non. Ay. Kouzin! Kouz! M pale w. Wi, mwen sa w gen. Ah, ou pa santi chalè? Non. Woy pitit, m tèlman santi m cho, tankou m santi m gen yon dife k ap monte sou mwen. Sa, ebyen sa w genyen? Tankou son moun yo mete anlè, anlè epi yo met dife k ap limen anba yo. Kisa? Ap di konsa? Tèlman m cho pitit. Sa w gen nan kò w? Sa w gen nan kò w? Sa w gen? Cho m cho konsa pitit, cho m cho konsa. Ebyen al vide dlo sou ou. Ebyen sa w gen pitit? Sa w gen? Kouzin m santi m gon dife k ap limen anba kò m tèlman m santi m cho. Pitit la te anndan kay la ansanm avè w, m pa konnen, m pa konn sa l genyen men l ap di m li cho, li cho, li cho. E ou ka konnen sa w gen? Woy, woy, woy. M santi m tèlman cho! Woy, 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 gad yon chalè! Woy! Kouzin! Wi, sa gen! Kouzin! Sa gen! Kouzin, vini! Mwen pa wè l, mwen pa wè l, m pa wè l, m pa wè l! M pa wè l, sa ti fi a gen la? Vini! Mwen pa wè bagay la non, vini, vini, m pa wè l! Ki bagay sa w ap di yo vin chache? Ki bagay sa? Oh oh! Mwen m pa wè l, m pa wè l. Mwen w ap di yon pakèt bagay, mwen pa konprann non mwen menm. Men sa l gen la pa l fou. Sa l vini, sa w genyen? Sa pitit la genyen? Anmwey. Anmwey. Odeline! Odeline! Lanmèd.